Paske nan kominote nou an, nou menm, se sèlman Ayisyen. Pa gen moun ki gen plis lanmou ke nou. Pa gon Ayisyen m konnen ki di l se pa yon moun ki amoure li ye, li chaje lanmou nan kè l, men kote n ap viv se kriminèl senpleman ki rete la. Li mwen. Jeremi chapit 5, vèsè 25. Li. Se mechanste nou ki boulvèse tout bagay sa yo. E Bib la di w se mechanste w ki pou boulvèse tout bagay sa yo. Se peche nou yo ki fè nou pa jwenn tout bon bagay sa yo. E Bib la di w se peche nou yo ki fè w pa fè kisa? Ki fè nou pa jwenn tout bon bagay sa yo. Ki fè w pa jwenn tout bon bagay sa yo. Ki bon bagay? Ou pa gen lapè nan kominote w, se youn nan bon bagay ou ta dwe genyen. Kote ou gen lapè nan kominote w, ou gen sekirite nan kominote w, konprann, pitit gason a pitit fi w ka soti nan lari an san moun pa kidnape yo, pa vyole yo, ok. Nou pa gen bagay sa yo nan kominote nou ankò. Ou pa ka al Ayiti kounye a pou w al viv san kounye a kriminèl.